Zanmi entènòt, dans le nom de Jésus-Christ, mwen salye nou nan lè sa trè fò. Donk, nou kwè ke Bondye ki gen tout pouvwa, nan amou li, nan konpasyon li, nan mizerikòd li, ke m konnen ke li toujou bò kote w, pou l kapab ede w, pou l kapab pran swen w, pwoteje w. Donk, nou di Bondye mèsi pou sa. E nan lè sa a, nou antre lakay ou, Solisyon nan Fanmi. Antre nan mezon lakay ou, nou vin pataje yon konsèy ansanm avè w. Donk, kòm abitid, nou la pou nou kapab pataje ide, pataje de konsèy ansanm avè w. Donk, konsèy ke nou pote pou ou ap kapab ede w nan lafwa e nan konfyans osi. E apremidi an, sa nou vin pataje ansanm avè w, nou gen yon tit ke nou pwal repete avè w, ki di, Elve yon timoun pou Bondye se devwa nou. Elve yon timoun pou Bondye se devwa nou. Elve yon pitit gason, elve yon pitit fi, se devwa yon manman, se devwa yon papa. Alò, nou jwenn nan 1 Samyèl, chapitre 2, nou wè Àn, donk ki pa t kapab anfante, ki pa t kapab fè pitit. Men li t al kote Bondye nan priyè li. Li t al priye Bondye pou Bondye te kapab bay yon pitit. Ebyen, sa l te di nan priyè a, li te di Bondye, si ou ban m yon pitit, pitit sa a ke m ap mete l apa pou l kapab sèvi w, m ap mete l apa pou l kapab viv pou ou. Donk, nou wè nan priyè Àn ke Bondye voye te bay pitit sa ki se Samyèl. Bondye te bay pitit la vre. Men nou wè ke e pitit la te kòmanse ap grandi, e apre pitit la kòmanse ap grandi, li pote l nan tanp. Ebyen, pou l kapab sèvi Bondye. Avan nou kontinye nan vèsè sa, nou wè sa l di. Li di, timoun se yon kado Bondye ban nou. Se pa yon kado pou w fè sa ou vle avè l, men se pou w pwoteje l, ba l bon levasyon, paske timoun yo se eritye Bondye yo ye. An nou reli l ankò, timoun se yon kado Bondye ban nou. Se pa yon kado pou w fè sa ou vle avè l, men se pou ou pwoteje l pou Bondye. Donk, pitit, se yon kado ke Bondye li menm ke li fè pou nou. Men nou konn wè kado sa a li menm, nou konn pran yo an jwèt. Kado sa a ke Bondye ban nou jere a, nou konn mal jere yo. Donk, avan nou antre kote nou ta vle antre, ann pran yon egzanp, nou wè chyen, e lè yon chyen fè yon pitit, nou wè kòman chyen sa li menm, li trete ti chyen sa yo. Lè yon bèt ta vle pase bò kote ti chyen sa yo, ebyen, chyen sa la, li menm manman ti chyen yo, li toujou an siveyan. Li toujou ap veye ti chyen yo, donk pou lòt bèt pa pase bò yo. E si li wè li jwenn anpil difikilte avèk ti chyen yo, li prefere leve ti chyen sa yo pou l kapab al kache yo, ebyen pou moun pa wè yo. E se menm jan tou avèk yon chat. Se konsa chat la li menm, li fè pou ti chat yo tou. Li toujou, ebyen, ap pwoteje, ebyen, ti chat sa yo. Donk, pou nou wè kòman chyen an, chat la li menm, li pwoteje kado ke Bondye bay la. Men pafwa, nou pa jwenn li nan lòm. Pafwa, jan nou menm, nou ta dwe trete timoun nou yo, nou pa trete yo konsa. Jan yon manman ta dwe trete pitit li, li pa trete l konsa. Jan yon papa ta dwe trete pitit li, li pa trete l konsa. Men pou ki rezon? Pa bliye, pitit se yon kado ke Bondye ban nou. Ebyen, kado ke Bondye ban nou an, nou bezwen trete l byen. Nou bezwen bay yon bon levasyon. Nou bezwen grandi timoun sa yo nan lapawòl Bondye. Nou bezwen bay timoun sa yo yon bon konduit. Men pafwa nou konn jwenn, ebyen, nou lage timoun yo jan yo vle. Nou trete timoun yo jan ke nou vle. Konpòteman sovaj ke nou genyen an, ebyen nou grandi timoun sa yo avèk menm konpòteman sovaj la. Men epoutan, mes frères et sœurs, konpòtman sa yo, yo pwal devye yon mal konpòtman pou ou menm ki se paran ki gen timoun nan. Paske lapawòl Bondye di nou, mes frères et sœurs, nan 1 Samyèl 2 a, nou wè kote Àn t ap mande Bondye yon pitit. Bondye tande kri Àn ke li bay pitit gason an ki se Samyèl. Ebyen, nou wè Àn rive yon moman, li al ofri pitit sa bay Bondye kòm li te fè pwomès la avèk Bondye. Li mennen l ba l sakrifikatè Eli. Ebyen, sakrifikatè Eli, ebyen, priye pou Samyèl. Ebyen, Samyèl, ebyen, tou rete nan tanp lan. Men nou wè Eli ki gen yon konpòteman ki pa trete pitit ebyen ke Bondye ba li yo byen. Ebyen nou pral wè ti Samyèl ke Àn te pote nan tanp lan. Ebyen lefèt ke nou wè Eli pa t gen yon konpòtman serye. Paske lè ou pa jere pitit ou byen, lè ou asepte pitit ou, ebyen fè tout jan de bagay ki pap nan volonte Bondye. Bondye ki baw jere kado sa pa bliye li pap kontan ansanm avèw. Ou menm ki pa bay pitit ou yon bon levasyon, Bondye li menm ke li pap dakò avèw. E sitou ou menm ki se kretyen, sitou ou menm ki se kretyèn, ebyen Bondye, ebyen pap kontan ansanm avèw lè ou gen yon timoun, lè ou gen yon pitit fi ou pa jerel byen, lè ou gen yon pitit gason ke ou pa jerel byen. Ebyen sa pwal yon pwoblèm pou ou. Non sèlman nan sosyete a e devan Bondye, sa ap yon pwoblèm pou ou. Eli ki te yon sakrifikatè, ebyen pitit Eli, ebyen ap fè anpil dezòd. Pitit Eli tonbe nan tout vagabonaj. Malgre pafwa ou gen dwa gen pitit ou, Yon vwazen gen dwa di pitit ou, li jwenn pitit ou nan tèl zòn ap fè tèl bagay, pafwa ou konn di, a non pitit mwen pa fè jan de bagay sa yo. Pitit mwen pa konn sòti. Pitit mwen pa konn nan manyen afè moun. Ou konn bay menm vwazinaj la tò lè l vin pote w plent ebyen kont pitit ou an. Men, ou ta sipoze rele pitit lan pou mande l, E, yo di m ou te sòti, kisa ou t al fè nan tèl zòn? Pafwa ou konn bay vwazinaj la tò. Pafwa ou konn di se manti, ebyen ke vwazinaj la ap fè sou pitit ou. Ebyen lè sa a, ebyen sa k pase, mes frères et sœurs? Ou asepte pitit ou an fè tout jan de bagay. Lè ou pa rele pitit gason ou an, lè ou pa rele pitit fi w la pou mete l chita, pou di men tèl bagay ke yo di ke ou fè pa refè l ankò. Si ou refè l ankò men sa k ap rive w. Ebyen ou pa janm fè l. Ebyen lè sa lè pitit gason w lan li menm ke li tonbe nan fè dezòd, ebyen se ou menm papa, se ou menm manman ki lakoz ke l fè l. Lè pitit fi ou an, ebyen, tonbe nan yon pakèt sòt de dezòd, ebyen, lefètke ou pa bay yon bon konduit, lefètke ou pa bay yon bon konpòteman, ebyen, se ou menm papa, se ou menm manman ki lakoz, ebyen, pitit ou tonbe nan jan de sitiyasyon sa. Men pa bliye, elve yon timoun pou Bondye se devwa manman, papa. Elve yon pitit fi, elve yon pitit gason se devwa manman avèk papa. Èske ou fè sa? Se sa k fè nou toujou di l pafwa gen moun ki genyen pitit, men ki pa t merite genyen pitit. Gen moun ki gen yon pitit fi ki pa merite gen yon pitit fi. Gen moun ki gen yon pitit gason ki pa merite gen yon pitit gason. Paske lè w genyen timoun nan ou bezwen bay yon bon ledikasyon. Se pa genyen timoun nan ou lage l jan l vle. Se pa genyen timoun nan ou dakò l fè kenpòt bagay. Se pa genyen pitit gason, se pa genyen pitit fi a ou asepte l ale tout kote. Ebyen, lè timoun sa li menm li tonbe fè dezòd, Ebyen, non sèlman l pa bon pou ou, l pa bon pou sosyete a. Kisa sosyete a pral di? Pitit entèl. Kòman se pitit entèl ki fè tonbe a fè jan de bagay sa yo? Ebyen, nou wè se konsa, se konsa nou wè Bondye, ebyen, te rejte la famille de Eli. Se rezon sa nou wè Bondye te bay Eli do. Poukisa? Paske Eli te asepte pitit li yo fè tout jan de dezòd. Malgre yo pale Eli, Eli pa janm bay sa enpòtan. Ebyen, li pèdi relasyon ke l te gen avèk Bondye. Poukisa? Paske l te asepte pitit li yo tonbe nan tout jan de aksyon. Paske l te asepte pitit li yo fè tout jan de dezòd. Ebyen, nou vin wè, byen malgre Eli te yon gran sakrifikatè, ebyen, Bondye te kapab chwazi pitit Eli, ki t ap, men ki te gen yon reskonsabilite. Ebyen, nou wè, kiyès moun ke Bondye te vin chwazi? Bondye vin chwazi Samyèl. Samyèl ki pa t konn anyen de Bondye, senpleman li nan tanp lan. Senpleman, ebyen, Àn te fè yon sakrifis avèk Samyèl. L ap grandi nan tanp lan avèk Eli. Men, epoutan, epoutan, lefètke Eli, ebyen, dakò pitit li ap fè dezòd, Bondye rejte Eli. Bondye rejte pitit Eli yo. Li vin arive, ebyen, chwazi Samyèl. Ebyen, se sa k fè, mè frè e sè, ou menm ki gen yon pitit gason, gen yon konpòteman ou bezwen bay pitit gason sa. Ou menm ki gen yon pitit fi, Gen yon konpòteman ou bezwen ba li. Ou pa ka gen yon pitit gason, ou wè l sòti, li antre avèk yon bagay, ou pa janm rele l pou chita ansanm avèk li pou di l, Pitit gason m, m wè w antre avèk tèl bagay, kote w jwenn li? Soulye sa ke ou antre ansanm avèk li an, kote w jwenn kòb ke w achte? Men lè l antre, ou felisite l paske pitit gason antre avèk yon bèl tenis. Ou felisite pitit gason lan paske l antre avèk yon bèl chemiz. Ou felisite pitit gason lan paske l antre avèk yon bèl pantalon. Men si ou pa t bay lajan, kote l jwenn kòb sa ke li achte l? Si ou pa t ba l lajan, kote l jwenn kòb sa ke l achte tenis sa? Ou menm kòm yon papa, ou menm kòm yon manman, èske ou rele pitit gason sa pou chita ansanm avèk li? Ebyen pou l di w, ebyen men ki kote, men ki kote ke li jwenn kòb sa? Grandi yon pitit fi, grandi yon pitit gason se devwa manman, papa. Ou gen pitit fi w la, ou wè l antre avèk yon jip, kote l jwenn kòb sa ke l achte l? Èske ou rele l pou chita pou pale ansanm avèk li? Ebyen, pafwa, jèn fi sa li konn tonbe nan tout zak malonèt. L al kouche avèk yon jèn gason, ebyen, li bay kòb sa ke li achte, li achte jip lan. Lè l antre ansanm avèk li, ou dakò, l ap kontinye fè l. Ebyen, se sa k te pase Eli. Men jodi a m vin di ou menm ki se papa, ou menm ki se manman, ou gen yon konpòteman, ou gen yon travay pou fè avèk pitit gason w lan. Ou gen yon travay pou fè avèk pitit fi w la. Se pa yon kado ke Bondye ba ou, ou kapab fè sa ke ou vle avèk li. Se pa yon kado ki vle di Bondye ba ou, ou kapab trete l jan ou vle. Men non, mes frères et sœurs, se yon kado ke Bondye ba ou, ebyen pou jere byen. Ebyen se sa l di, timoun se yon kado Bondye ban nou. Se pa yon kado pou ou fè sa ou vle avè l, men se pou ou pwoteje l, ba l bon levasyon. Paske timoun yo se eritye Bondye yo ye. Se yon rekonpans pou papa ak manman. Timoun, pitit ke Bondye pwal ba ou a, se yon rekonpans pou manman ak papa. Donk, nou wè, apre w wè Bondye te fin ini Adan avèk Èv, Ebyen, ki rekonpans ke Bondye ba yo? Bondye ba yo yon rekonpans, yon pitit gason. Ebyen, pitit gason sa ke Bondye ba yo, se pa se pou pitit gason yo kapab fè sa ke yo vle ansanm avèk pitit sa. Pitit sa se yon pitit ki vle di pou bay bon trètman. Pitit sa se pitit pou grandi nan lapawòl Bondye. Men pafwa nou konn wè paran yo e tout kote ke yo pwale, yo pwale nan gagè, y al avèk timoun sa. Ebyen timoun sa kiyès moun? Ebyen lè timoun sa tonbe nan tout zak, lè timoun sa tonbe nan mache nan rara, lè timoun sa tonbe mache nan vodou, lè timoun sa tonbe nan yon pakèt kote ke ou pa ta sipoze ale, kòmanse antre nan diskotèk, kòmanse antre nan bal. Ebyen se ou menm papa, se ou menm manman. Ebyen lè ou pale pou kont ou, ebyen li menm l ale pou kont li. Paske ki kote ou grandi l, ou grandi l nan bagay sa yo. Men Labib di nou, ou bezwen bay timoun sa yo bon levasyon. Paske timoun sa yo se eritye Bondye ke yo ye. Timoun ke Bondye ba ou a, ou bezwen grandi l nan lapawòl Bondye. Timoun sa ke Bondye ba ou a ou bezwen l mennen l lakay Bondye. Menm jan Àn te fè l pou Samyèl. Menm jan Àn te ofri Samyèl o pye de Dye kòm yon ofrann de sakrifis. Mwen menm k ap pale la, gen yon moman m p ap kapab pale ankò. Men si pitit gason ke m genyen an, mwen grandi l avèk lapawòl Bondye, mwen bay yon bon karaktè, mwen bay yon bon konpòteman, mwen kòmanse ap mennen l lakay Bondye, ebyen pitit gason sa li menm tou, lefètke se lakay Bondye ke m konn mennen l, ebyen li menm tou se lakay Bondye ke li pwale. Ebyen menm jan an, m ap pale la, li menm demen si Dye ve tou, li pwal pale menm jan ansanm avèk mwen tou, li pwal kòmanse ansenye, ebyen pitit ke li menm ke li pwal genyen an, li pwal ansenye w lapawòl Bondye. Ebyen se konsa. Nou wè, ebyen, Àn te ofri, ebyen, Samyèl bay Bondye. Ebyen, kiyès moun ki vin ap travay pou Bondye? Samyèl. Paske Eli, kòm sakrifikatè, ebyen, pitit li t ap fè dezòd, ebyen, sa k pase? Bondye bay Eli, non sèlman Bondye bay pitit Eli do, E Bondye bay Eli do tou. Paske lè w pa gen yon karaktè ki dou, lè w pa gen yon karaktè ki serye, ebyen pitit ou tou p ap serye tou. Ebyen, se sa lapawòl Bondye di nou. Pitit, rekonpans ke Bondye ban nou an, Se pa yon rekonpans ou kapab fè sa ou vle avèk li. Li di, Rekonpans pou papa ak manman se yon lwanj pou Senyè a. Depi timoun lan tou piti, Devwa nou se enstwi timoun yo nan pawòl Bondye. Labib di nou, lè Jezi t ap grandi, yo te toujou mennen l nan tanp lan pou pawòl Bondye. Samyèl, li menm, li rete nan tanp lan. Li te grandi nan tanp lan. Pwovèb ban nou yon pakèt enfòmasyon sou jan pou nou mennen timoun yo pou yo ka sèvi yon louwanj ni pou Bondye ni pou papa ak manman. Pwovèb 13, vèsè 24. Ki vle di, timoun sa yo pwal itil manman, timoun sa yo pwal itil papa, non sèlman pou papa ak manman e pou Bondye tou. Li di l, Jezi, Mari te toujou mennen l nan tanp lan. Samyèl li menm, se nan tanp lan menm ke li te grandi. Samyèl li menm, se nan tanp lan, li pa t konn anyen de Bondye. Se pandan l nan tanp lan, ebyen, Lesenyè kòmanse ap fè apèl, Lesenyè kòmanse ap rele Samyèl, Samyèl ki pa t konn anyen, ebyen, de Bondye. Kote l ap grandi nan tanp lan, lè l tande, ebyen, vwa ap rele l, li te toujou met nan tèt li se Eli k ap rele l. Samyèl, Samyèl, Samyèl. E Samyèl leve, l al kot Eli. Samyèl ap di, M tande w ap rele m, mwen pè, mwen tande w ap rele m. Eli ap di l, Non, mwen pa rele w, al kouche nan kabann ou. Yon dezyèm fwa, vwa ap rele l. Ki vle di, se konsa pitit ke ou pral gen, ou pa konnen kisa timoun sa pral ye. M pa konnen kisa pitit gason m nan ap ye demen si Dye ve. Pitit fi m nan m pa konnen kisa l ap ye demen si Dye ve. Men m bezwen grandi l nan lapawòl Bondye. M pa konnen konbyen papa k ap tande m la. M pa konnen konbyen manman k ap tande m la. Pafwa, papa konn pati, ebyen l ap fè demach, ebyen pou l antre madanm li. Men kote pitit fi ke ou genyen yo? Kote pitit gason ke ou genyen? Sou kont kiyès moun ke ou pral kite yo? Elve yon timoun pou Bondye se devwa nou. Se pa yon bagay, se pa yon kado ke ou kapab fè, ou kapab fè sa ou vle ansanm avèk li. E se sa k fè nou te pran yon egzanp de chyen. Se sa k fè nou te pran egzanp de chat. Se sa k fè nou pran egzanp de yon poul pou nou wè kòman poul la li menm li pwoteje pitit li. Pou nou wè kòman chyen an li menm, ebyen ke li pwoteje pitit li. Men nou menm lòm nou pa jwenn li konsa. Mari ap viv Etazini. Ebyen li di l ap antre madanm lan. Li lage pitit fi a. Li lage l sou kont yon matant. Li lage l sou kont yon grann. Men, se papa avèk manman ki grandi yon pitit gason. Se levasyon yon papa, se levasyon yon manman ki grandi yon pitit fi. E annatandan, timoun sa li menm li poko kapab fè pou, li pa kapab fè pou tèt pa li. E menm lè li kapab fè pou tèt li. Donk senpleman men w ou pase nan tèt timoun nan se yon benediksyon ke li ye pou pitit la. Men pafwa nou konn lage yo wi. Epi timoun sa yo, yo tonbe nan tout zak malonèt. Men se kiyès ki lakoz? Se ou menm papa wi. Se kiyès moun ki lakoz? Se ou menm manman. Ebyen ou leve, w al jwenn mari w Etazini. W al jwenn mari w Brezil. W al jwenn mari w Kanada. Men e pitit fi w la, pitit gason w la, sou kont kiyès ke w lage l? Elve yon timoun pou Bondye se devwa manman ak papa. Elve yon pitit gason se devwa manman ak papa. Elve yon pitit fi se devwa manman ak papa. Men ki kote ou kite l? Ou lage l avèk yon matant? Yon matant ki deja mwen pa gen konfyans nan Bondye. Yon matant ki deja mwen ap kouri, k ap kouri agoch, k ap kouri adwat. Ebyen, lè pitit fi sa li menm, se pran ou pran nouvèl wi, ebyen, li gen yon vant k ap grandi devan l wi. Pitit gason sa la, se tande ou tande l, ebyen li tonbe nan mayen afè moun wi, se kiyès moun ki lakoz? Se ou menm papa avèk manman ki lakoz wi. Men si ou te la, ou t ap ansenye l. Si ou te la, ou t ap di l, ebyen men sa ki bon, men sa k pa bon. Li te kapab tande w wi. E menm lè ke l ta fè, li ta fè l avèk yon krentif. Men si ou pa la, enben pou pale ansanm avèk li. Kote manman, kote papa, nou tout nou pati. Nou lage yo. Ebyen, menm jan nou wè Bondye te rejte Eli, menm jan an Bondye te bay fanmiy Eli do, konsa gen yon pakèt moun ke Bondye ba yo do tou wi. Paske ou gen gwo chatiman ke ou pwal tonbe mes frères et sœurs. Ou gen yon gwo chatiman ki deja man tonbe sou ou. Kado ke Bondye ba ou a, se pa yon kado ke ou kapab fè sa w vle ansanm avèk li. Se sa, Pwovèb 13 vèsè 24. Li di si ou pè bat pitit gason ou, ou pa renmen l. Pwovèb 13 vèsè 24, si ou pè bat pitit gason ou, ou pa renmen l. Si ou renmen l, se pou w korije l. Pwovèb 22 vèsè 15, timoun toujou ap move, ap fè move bagay, men frèt ap fè yo rekonpanse ankò. Pwovèb 23 vèsè 13, 14, ou pa bezwen pè bat yon timoun. Ou pa bezwen pè bat pitit fi w la lè l fè yon dezòd. Ou pa bezwen pè bat pitit gason w lan lè yo fè yon dezòd. E sa p ap touye l. Alò, lè m di w ke ou pa bezwen pè bat li an, se pa chak jou ke ou pral pran yon fwèt. Gen moman se rele pou rele pitit fi w la pou chita ansanm avèk li. Pou di men kisa ke li kapab rankontre sou wout li si pa gen yon konpòteman ki dou, si l pa gen yon konpòteman ki saj, men kisa ke li kapab rankontre sou wout li. Men ou pa janm fè l. Men èske w renmen pitit gason sa a? Èske w renmen pitit fi ke w genyen an? Pa bliye, nan Pwovèb 23 vèsè 13, li di, ou pa bezwen pè bat pitit, ou pa bezwen pè bat yon timoun. Yon bèl kal p ap touye pitit gason l lan. Yon bèl kal p ap touye pitit fi w la. Donk, ki vle di ou bezwen bay yon bon konduit. Men kisa l kapab rankontre sou wout li? Pafwa, lè timoun nan tonbe nan yon bagay ke l pa ta dwe tonbe, yo pral di se pitit entèl. Yo pral di se pitit madanm entèl. Yo pral di se pitit frè entèl. Men si l te gen yon bon konpòteman, kisa yo pral di? Waw, m pa kwè se pitit entèl non ki te kapab fè jan de bagay sa. Mwen pa kwè se pitit frè Tijak Ebyen ki te ka tonbe nan jan de bagay sa. Jan m konnen entèl saj, jan m konnen entèl gen yon konpòteman ki dou. Men poukisa se pitit li k tonbe nan konpòteman sa? Pafwa ou konn pale ak timoun nan, men nan fè zanmi, nan mache avèk moun ki pa gen lafwa nan Bondye. Ebyen timoun sa li konn ap fè jan de bagay ke li pa ta, ke ou menm ke ou pa konn ansenye l. Men moun ki konn kiyès ke ou ye, pwal di, waw, m pa kwè se pitit entèl ki te ka tonbe nan jan de bagay sa yo. Men fòk yo konnen ke ou s on moun, ebyen ki konn ankouraje pitit ou. Men konbyen nan nou pafwa, ebyen ki lage timoun yo jan yo vle. Ebyen menm jan nou wè, Bondye te rejte la fanmiy de Eli. Menm jan nou wè Bondye, ebyen te rejte fanmiy de Eli, li te bay fanmiy de Eli do, konsa gen anpil, ebyen nan nou la tou ke Bondye bay do. Paske, ebyen kado, ebyen ke l ban nou an nou mal jere yo. Nou ansenye yo mal. Kòman ou gen yon pitit fi ke w ap grandi? Kòman ou gen yon pitit gason ke w ap grandi? Ebyen sou pitit fi a la w ap fè yon pakèt dezòd avèk madanm ou. Sou pitit fi a la w ap goumen avèk madanm ou. Sou pitit gason an, ebyen ke w ap bat madanm ou. Ebyen se konsa tou, ebyen sa pitit gason w lan ke li wè ke w ap fè a, ebyen se sa ke li pwal fè demen si Dye ve. Ou menm, ebyen manman, ebyen, ki pa gen yon karaktè ki dou avèk mari w, ebyen pitit fi ke ou genyen an, jan de konpòtman ke ou genyen an, ebyen se konpòteman sa pitit fi w la ke pwal genyen tou. Si ou bezwen gen yon bon pitit fi, ebyen gen konpòteman, mes frères et sœurs, depi ou kòmanse anfante pitit ou bezwen chanje yo lakay ou. Si ou bezwen pitit ou grandi byen, gen de sitiyasyon ou bezwen chanje yo lakay ou. Ou bezwen gen yon karaktè ki dou pou w kapab pwoteje pitit gason w lan, pou w kapab pwoteje pitit fi w la. Li di Pwovèb 29 di, Baton korije timoun yo, ba yo konprann, men timoun yo ki fè sa yo pito gen pou fè manman yo wont. Timoun ebyen k ap fè sa yo pito, yo gen pou yo fè papa wont, yo gen pou yo fè manman wont. Men, ou menm devwa w papa, pa pè bat li, pa pè chita pale avèk li. Pa dakò, ebyen pitit ou an li menm ke li fè sa ke li vle. Pa bliye se yon wont ke l ap ye pou ou menm. Pa bliye se yon wont ke l ap ye pou manman, se yon wont ke l ap ye pou papa. Li di, se lè ou bay timoun nou yo bon levasyon, nou montre yo pawòl la nan jan n ap sèvi Senyè a, nan bon konduit nou, nou menm paran, se yon lèt ekri nou ye pou timoun nou yo. Se nan konpòtman nou y ap swiv jan nou viv. Se sa ke n ap di w la. Se nan konpòtman nou, se jan ke n ap viv, ebyen timoun sa yo la y ap achte nan bouch nou. Pa egzanp, mwen sèvi byen ak madanm mwen. Ebyen, timoun sa tou demen si Dye vle, li pral sèvi byen avèk moun ke l ap genyen nan men l lan. Ebyen, si m ap di moun ke m genyen bò kote m nan, zokòt ke m genyen bò kote m nan, mwen trete l mal, mwen pa respekte l, mwen di l tout pawòl ki sot nan bouch mwen, anfas pitit gason m lan, anfas pitit fi ke ou genyen an, ebyen se sa a pitit la li menm ke li pwal repete demen tou. Paske se sa ke l te tande papa l t ap repete. Se sa ke li te tande manman l ebyen t ap repete. Ebyen, mes frères et sœurs, lè ou gen de jan de konpòteman sa yo, ebyen, yo pa bon, li pa bon pou pitit fi w la. Li pa bon pou pitit gason w lan. Ebyen, gen bagay ou bezwen chanje lakay ou. Si ou pa t gen yon karaktè ki te dou, ebyen, depi ou kòmanse ap fè pitit, ou bezwen gen yon karaktè ki dou, paske ou bezwen pou pitit ou yo bay yon bon dòn. Ou bezwen pou pitit ou yo grandi avèk yon bon konduit, yon bon yon levasyon. Ebyen, lè sa y ap yon byen pou ou menm. Li di nan Pwovèb 15, vèsè 20, Yon pitit ki byen elve fè kè papa l kontan, men yon moun ki san konprann meprize manman l. Detewonòm 6, vèsè 5 a 7. Yon timoun, ebyen, ki gen move konduit, yon timoun, ebyen, ki pa gen yon bon konduit lakay li, ebyen, li meprize manman l ak papa l, daprè Detewonòm 6, vèsè 7 a 15. Tout paran ta renmen pou pitit yo vin gen bon levasyon, gen respè, serye, men pawòl la di sa, ou plante e se sa w ap rekòlte. Ou vle, ebyen timoun ou serye. Ou menm tou, ou fèt pou ou serye. Se sa nou sot di w la. Ou vle timoun ou bon, ebyen ou menm tou, ou sipoze yon bon moun. Ou vle timoun ou gen yon konpòteman ki dou, ebyen ou menm avèk madanm ou, ou sipoze gen yon konpòteman ki dou. Si anfas pitit gason w lan, ebyen kenpòt ti bagay, ebyen kalòt te gentan tonbe, ebyen pitit gason w lan, se sa ke li pral fè tou, mes frères et sœurs. Kenpòt ti bagay, ou menm manman ki se manman pitit fi w la, kenpòt ti bagay, ebyen ou te gentan vole, ebyen nan kòlèt, ebyen mari w. Ebyen pitit fi sa tou, ebyen se li menm ke li ap fè. Pa bliye, ebyen nou di w, elve yon timoun pou Bondye se devwa manman ak papa. Elve yon pitit fi, elve yon pitit gason, se devwa ou menm, manman ak papa. Timoun se yon kado Bondye ban nou, se pa yon kado, ebyen, pou w fè sa ou vle avè l. Se pa yon kado ke Bondye ba ou, ou ka fè sa ou vle ansanm avèk li. Ou lage l jan ou vle, ou kite l ale kenpòt kote ke li vle. Ebyen, timoun sa li menm, demen si Dye vle lè l vin tonbe nan yon malè, se kiyès ki lakoz? Se ou menm papa, se ou menm manman. Men apremidi a m vin di ou, ou menm petèt ki deja man anfante deja, ou gen yon travay ke ou bezwen fè avèk pitit fi w la. Ou menm ki deja man anfante deja, ou gen yon travay ke ou bezwen fè avèk pitit gason w lan. Pitit gason w lan, ou bezwen grandi l nan lapawòl Bondye. Pitit gason w lan, ebyen, lè yo di ou, ebyen ke li fè yon dezòd, rele l chita ansanm avèk li. Ebyen, pale ansanm avèk li. Di l men kisa l kapab rankontre sou wout li, ebyen si l pa gen yon bon konpòteman. Di l men kisa ki li kapab rankontre sou wout li lè l pa respekte, ebyen, moun ke li jwenn nan lari. Pitit fi w la, ou menm ki bezwen gen yon bon pitit fi, ebyen, pou y ap pale byen de pitit fi w la, pou y ap pale byen de ou menm ki se manman, ebyen, ansenye l. Di l men kisa Labib mande. di l men ki konpòteman Labib mande pou n genyen. Ann pa fè tankou Eli, ebyen, malgre pitit gason li yo, ebyen, t ap fè tout jan de dezòd nan tanp lan, li te asepte ansanm avèk yo. Ebyen, rezon sa ke nou wè Bondye, ebyen, te imilye non sèlman Eli avèk tout fanmi li. E konbyen moun k ap tande m la, ke Bondye imilye, konbyen moun k ap tande m la ke Bondye ba yo do, ebyen, lefètke yo dakò. E nou konn jwenn sa nan menm legliz pafwa. Malgre anpil moun ap fè yon pakèt dezòd, ebyen reskonsab yo, yo menm, yo asepte, yo dakò, pa gen yon chita pale. Ebyen lè sa a, Bondye li menm, ke li p ap dakò. Men aprèmidi a m vin ankouraje w, mes frères et sœurs. Elve yon timoun pou Bondye se devwa yon manman, se devwa yon papa. Mwen menm, ebyen, k ap pale ansanm avè w la. Madanm mwen te kapab ansanm avè m. Men poukisa nou gen yon pitit gason pou n grandi, nou gen yon pitit fi pou n grandi? Lè m pran madanm nan m mete l bò kote mwen, pitit gason ke m gen an sou kont kiyès ke m kite l? Pitit fi ke m gen an sou kont kiyès ke m pwal kite l? Ebyen, demen si Dye ve, pitit gason ke m gen an, li pwal tonbe nan tout zak malonèt, se kiyès ki lakoz? Mwen menm. Ebyen, papa, mwen menm, ebyen, k ap pale la ansanm avè w la. Lè pitit fi sa tonbe nan yon dezòd, lè pitit fi sa tonbe nan yon malè, kiyès moun ki lakoz? Se mwen menm, ebyen papa. Pa bliye Labib di nou, nan Jenèz chapit 3, apre Adan avèk Èv te fin fè peche, ebyen Bondye te ba yo yon chatiman, wi. Bondye te di, ou menm nèg, Wa travay di pou manje yon pen. Ou menm madanm lè wap fè yon pitit wa soufwi anpil. Donk mwen menm devwa m se pou m travay pou m pot manje lakay la. Devwa m se pou m travay pou madanm mwen jwenn manje pou l manje. Devwa m se pou m travay pou m pote kòb lakay la pou madanm nan jwenn pou l kapab pran swen pitit gason an, pou l kapab pran swen pitit fi an. Se devwa m sa, se devwa w sa, mes frères et sœurs. Se devwa sa ke Bondye li menm ke l ban nou pou n fè pou pitit gason nou yo. Se pa yon kado ke Bondye ban nou, enben nou kapab fè sa nou vle ansanm avèk li. Di, si ou vle pou pitit ou, Si ou pa vle pou pitit ou vòlò, ou menm tou ou pa vòlè. Si ou pa vle pou pitit ou derespekte ou, ou menm, ou menm paran, respekte paran ou si ou pa vle pitit ou asasen, mennen l nan chemen Bondye. Si ou pa vle pitit ou tonbe nan asasen, Si ou pa vle pitit ou al manyen yon bèt yon moun, ou menm ou bezwen yon òm serye. Ou menm manman an, si ou pa vle pitit fi w la tonbe, ebyen nan tout zak malonèt ou bezwen seryez. Ou bezwen gen yon karaktè ki dou. Ebyen lè sa a, W ap grandi pitit fi w la, wi. Lè sa a w ap grandi pitit gason w lan. Men ou bezwen grandi l ki kote nan pawòl Bondye? Pitit gason w lan, ki kote ou bezwen grandi l? Nan pawòl Bondye. Pitit fi w la, ki kote ou bezwen grandi l? Nan pawòl Bondye. Mennen l legliz, menm jan Àn te fè l pou Samyèl. Ebyen, Àn te mennen Samyèl nan tanp lan, li grandi nan tanp lan. Menm jan Mari te fè pou Jezi. Jezi, ebyen, e chak moman se nan tanp lan ke l te rete. Ou menm tou, mes frères et sœurs, se konsa pou w fè l pou pitit fi w la, wi. Elve yon timoun pou Bondye se devwa, se devwa ou menm manman, papa. Elve yon pitit fi, se devwa w manman, papa. Elve yon pitit gason, se devwa manman, papa. Ou menm, madanm marye k ap tande m la. Wi, mari w p ap viv menm kote ansanm avè w. E si l ta mete bi sa devan w, nan ane sa ke l ap antre w, se pou gen kapasite pou di w p ap pati kite pitit fi w la. Se pou gen kapasite pou di w p ap pati kite pitit gason w lan. E si pou pati, fòk se mwen menm ak tout pitit mwen k pou pati. Si pou m al jwenn ou, fòk mwen al jwenn ou avèk tout pitit mwen yo. Lè sa Bondye li menm l ap kontan ansanm avè w. Lè sa Bondye li menm, ebyen, si pa t gen posiblite, si pa t gen aksè, si pa t gen, ebyen, ak mwayen, ebyen, pou l te fè swa yon paspò, Bondye pral ouvri pòt paske Bondye wè, ou vle, ebyen, kado ke l te ba ou a, li wè ke ou vle pwoteje yo. Se sa m vin di w aprè midi a. M pa konnen ki kote ke ou pral tande, men m vin di w, elve yon pitit gason, se devwa yon manman ak papa. Elve yon pitit fi, se devwa ou menm manman ak papa. Se pa yon kado ke ou ka fè sa ou vle avèk li. Se pa yon kado ou ka jere jan ou vle. Se pa yon kado ke ou kapab grandi jan ou vle. Pitit ou a, ou bezwen grandi l nan lapawòl Bondye. Si ou pa vle pitit ou yon asasen, ou menm fòk ou pa yon asasen. Ou pa vle pitit ou vòlè, ou menm ebyen pa vòlè. Ou pa vle pitit ou ebyen pa derespekte lè l jwenn yon moun nan lari, ou menm tou respekte vwazinaj ebyen ki bò kote w la. Respekte vwazen ebyen ki bò kote w la. Respekte moun ki nan antouraj ou a. Ebyen pitit ou a tou, l ap respekte ebyen lè l lekòl la, l ap respekte tout moun. Pandan l nan machin nan, l ap respekte tout moun. Pandan l nan legliz la, l ap respekte tout moun. Pandan l ap mache nan lari a, l ap respekte tout moun. Paske ou menm, ou se yon moun de respè. Ou menm papa, ou se yon moun de respè. Ou menm manman, ou se yon moun de respè. Ebyen, lè ou gen konpòteman sa la, ebyen pitit ou an tou, se konpòteman sa ke l ap gen. Men lè ou se yon moun ki pa respekte moun, ebyen tout la sent jounen, ebyen w ap kanpe, ebyen w ap di move pawòl, ebyen nan lari, ebyen pitit gason w nan se sa ke li pral repete tou, paske se sa ou menm papa ke w ap repete, ebyen ou menm manman k ap pale, k ap repete tout jan de pawòl nan lari, ebyen pitit fi w la li menm, ebyen se sa ke li menm li pral repete tou. Men elve yon pitit gason, elve yon pitit fi, se devwa ou menm papa ak manman. Men èske ou gen yon konpòteman ki dou lakay ou? Ebyen, petèt ou menm ki pwal anfante, m vin pataje konsèy sa ansanm avè w. Ou menm ki pwal gen yon pitit fi, ou menm ki pwal gen yon pitit gason, ou bezwen ba yo yon bon konpòteman. Ou bezwen ba yo yon bon konpòteman, menm jan Àn te fè l pou Samyèl, menm jan Mari, ebyen, te fè l pou Jezi. Ebyen, ansenye pitit ou yo al legliz. Ansenye yo lapawòl Bondye. Ansenye yo lapriyè. Toujou chita ansanm avèk yo, pale avèk yo. Pa joure avèk madanm ou anfas pitit ou. Depi ou gen timoun, si ou pa t respekte mari ou, ebyen kòmanse respekte mari ou. Si ou pa t respekte madanm ou, ebyen depi ou kòmanse anfante, ebyen kòmanse respekte madanm ou, kòmanse respekte pitit ou. Ebyen, si tout sa ke ou pwal di anfas pitit ou, ebyen li wè ke ou te gen yon karaktè ki di anvè manman l, ebyen li menm tou, lè li pral gen reskonsabilite, ebyen se konsa tou, paske li pa t jwenn manman l, ebyen nan derespekte papa l, li pa t jwenn manman l, li pa t jwenn papa l nan derespekte manman l, ebyen pitit gason sa, pitit fi sa, ebyen se konsa li menm tou ke li pwal grandi. Se devwa w ou menm sa. Mes frères et sœurs k ap tande m la. Se devwa w sa. Yon timoun p ap dakò pou moun ap bat manman l devan je l. Sa ka fè pitit ou derespekte w. Si ou pa vle pitit ou, ebyen, fè jenès, ou menm pa viv nan adiltè. Si ou menm papa oubyen manman, ou gen abitid viv an kachèt ak lòt moun, enben pitit nou yo, ebyen, ap manke respè pou nou, paske timoun pa renmen pou manman l o papa l ap mennen yon vi ki pa dakò antre yonn ak lòt. Èske n tande sa pawòl Bondye ap di nou? Èske n tande sa Salomon li menm ke l ap di nou? Donk, pitit la li menm, enben, li p ap dakò, ebyen, w ap fè manman l kenpòt bagay. Pitit fi w la li menm, li p ap dakò manman an, ebyen, pou l fè papa l kenpòt bagay. Sa pral rete yon leson pou pitit gason w lan. Sa pral rete yon leson pou pitit fi w la. Alò nou vle nou vin di w, ou menm ki gen yon karaktè serye, ebyen lè sa tou pitit ou a l ap gen yon karaktè serye, l ap gen yon karaktè seryez. Si se derespekte, petèt w ap derespekte pitit ou a tou, se konsa ke l ap ye. Ebyen, nou vin di w, mè frè e sè an Jezi Kris, ou bezwen grandi pitit ou an avèk lapawòl Bondye. Pa dakò pitit ou an li menm ke li fè bagay ki p ap nan volonte Bondye. Pa dakò pitit ou an lè l antre avèk yon bagay, se pa ou menm ki te bay kòb la pou pa rele pitit la pou chita pou pale ansanm avèk li, pou mande l kote l jwenn kòb sa ke li antre avèk bagay sa. Ebyen demen si Dye ve, ebyen pitit sa li pwal gen krentif. Petèt se yon zanmi, ebyen ki te mennen l pran bagay la. Ebyen fòk ou di l ki danje ki genyen lè yon moun ap manyen yon bagay ki pa pou li. Madanm marye, ebyen si ou bezwen gen yon bèl pitit, ou bezwen gen yon bon pitit fi, si ou te konn ap fè jenès sou mari w, ebyen depi ou bezwen grandi pitit fi w la, ou pa bezwen pou pitit fi w la tonbe nan jenès tou. Ebyen ou bezwen seryez. Mouche marye, ou pa bezwen pou pitit gason nan viv nan adiltè, ou kite madanm ou lakay, ebyen ou gen yon lòt moun akote ke ou pral kouche ansanm avèk li. Ebyen lè pitit gason nan li menm li wè ke w ap leve tout lasent jounen, w ap leve tout lanwit, w ap sòti ki kote ke ou prale, ebyen pitit gason sa a, ebyen se sa ke li pral fè tou. Elve yon timoun pou Bondye se devwa ou menm papa ak manman. Se sijè sa ke m ap trete avè w. Elve yon timoun pou Bondye se devwa nou. Depi w gen pitit gason k ap grandi, sispann mache lanwit. Sispann kite madanm ou kouche nan kabann, ou gon kote ou ke ou prale, ki kote ou prale? Ou menm pa madanm marye, ou kite mari ou kouche lakay, ebyen w ap mache tout lasent jounen, ki kote ou prale? Ebyen pitit fi w la, se sa ke li pral fè tou demen si Dye ve. Ebyen pale mal la, se pou ou ke l pral ye. Se sa k te rive Eli. Pitit Eli yo ap fè dezòd. Malgre, ebyen yo rele Eli, yo pale avèk Eli, di pitit li ap fè dezòd. Men li pa janm chita pale avèk yo non. Ebyen rezon sa a ke nou wè Bondye, non sèlman Bondye bay Eli do, li bay pitit li yo do tou. Ebyen ti Samyèl k ap grandi nan tanp lan, li se yon moun apa. Menm jan Àn te mete l apa pou l sèvi Bondye. Paske l pa t genyen, li pa t ka fè pitit nan priyè l ke Bondye ba l yon pitit. Ebyen pitit sa l pote l bay Bondye. Ebyen, kiyès moun ki pwal sèvi Bondye? Samyèl. Pitit gason lan, pitit fi lan, ou pa konn kisa l ap ye, kisa l ap devyen demen. Nou konn wè menm nan lekòl yo, lefètke timoun nan gen yon bon konpòteman, enben timoun sa konn arive yon lè, enben timoun sa yo di yo pral ba l responsab nan lekòl ke li ye. Timoun sa konn nan yon asanble, tèlman timoun sa gen yon konpòteman, tèlman timoun sa serye, tèlman timoun sa seryez. Enben yo konn di timoun sa la, waw, fòk timoun sa antre nan yon gwoup. Fòk m bay timoun sa yo fè yon bagay. Paske w grandi yo nan pawòl Bondye. Paske w enstwi timoun sa yo byen. Se pi bèl bagay wi. L ap di, waw, gade kòman yon timoun pa janm, li pa janm nan dezòd, li pa janm nan derespekte moun. Lè sa se yon byen, se yon byen pou ou menm manman. Se yon byen li ye pou ou menm papa. Men lè ou asepte timoun nan li menm li fè tout jan de bagay. Ebyen demen si Dye ve pale mal la, se pou ou menm avèk manman papa. An nou gade pou nou wè kisa Matye 12 vèsè 25 di. Men Jezi te konnen sa ki te nan tèt yo. Li di yo, Yon peyi ki gen divizyon ladan pou moun yo ap goumen yonn ak lòt, peyi sa a gen pou l disparèt. Si gen divizyon nan yon lavil osinon nan yon fanmi pou moun yo ap fè lagè osinon nan yon fanmi, yonn ak lòt, ni lavil sa a, ni fanmi sa a p ap la pou lontan. Nou wè kisa Matye li menm ke li di nou? Yon fanmi ki gen divizyon, yon fanmi, ebyen, k ap gen kont tout lasent jounen, ebyen fanmi sa li menm, li p ap la pou lontan. Èske n tande sa pawòl Bondye di nou? Yon fanmi tout lasent jounen, yonn ebyen ap fè kont tout lasent jounen, y ap viv nan divizyon, fanmi sa p ap la pou lontan non. Non, swa jamè. Si m pa gen yon konpòteman ki dwat avèk Bondye, si m pa gen yon konpòteman ki dwat avèk madanm mwen, sa p ap la pou lontan. Lavi pitit ke n gen, m pa konn kòman y ap pase. Lavi pitit gason m nan, m pa konn kòman l ap pase. Lavi pitit fi m nan, m pa konn kòman l ap pase. Lavi pitit ou an, ou pa konn kòman l ap pase. Se sa lapawòl Bondye di nou. Li di, fanmi sa p ap la pou lontan. Nan Bib, nou jwenn kèlke sèvitè ki viv byen, men pou nou soutirèl timoun yo sòti yon mechan. Eli te sèvi Senyè e Eli te sèvi Senyè a. David te yon bon sèvitè, e anpil ankò. Yo di nou David te yon bon sèvitè. Men nou wè Salomon li menm, lefètke David, ebyen, te fè anpil bagay, se konsa tou sa Salomon te vin tonbe tou. E konsa tou nou jwenn anpil sèvitè ki t ap sèvi Bondye fidèl. Li di, n ap kontinye, pitit yo te yon wont devan Bondye. Èske n tande? Pitit yo, pitit David te yon wont devan Bondye. Pitit Eli te yon wont devan Bondye. Men m ap di w, mes frères et sœurs, bat pou pitit fi w la pa yon wont devan Bondye. Bat pou pitit gason w lan pa yon wont devan Bondye. Li di, pa fè erè sa a pou ou panse si papa bon, pitit la ap bon tou. Wi, ou gen dwa yon bon moun, men pitit ou an, nan fè zanmi, nan gen yon konpòteman, pafwa ou konn fè timoun nan, timoun nan konn kòmanse ap grandi byen, men nan fè zanmi, nan mache, ebyen timoun sa li menm, li konn ap rive, ebyen fè bagay ke ou menm papa ke ou pat konn fè. Timoun sa konn ap arive fè bagay ou menm manman, ebyen ke ou pa konn fè. Ebyen lè sa, si Bondye gen pou bay yon chatiman, Bondye p ap ba w chatiman paske se pa ou menm, enben, ki grandi timoun sa a nan jan timoun nan li menm ke li grandi a. Enben, se sa li di wi. Li di papa ou konn bon, oubyen manman li menm ke li konn bon. Enben, timoun sa li pa pran konpòteman papa. Men sa pa vle di pou pa ansenye yo. Sa pa vle di pou pa ankouraje yo. Se sa li di. Di osinon si papa bon pitit la li menm li p ap bon. Pou sa, nan Jezi, tout bagay chanje. Se pou benediksyon Senyè Jezi toujou la ak nou. Mwen deklare sa sou lavi w. Mwen deklare sa sou lavi pitit ou a. Mwen deklare sa sou lavi pitit ou a. Se pou benediksyon Bondye bay la. Se pou pwoteksyon Bondye bay la. Se pou sekirite Bondye bay la. Se pou Sentespri enben ke Bondye bay la. Ke l toujou kanpe bò kote pitit gason w lan. Ke l toujou kanpe bò pitit fi w la. Epi ou kapab grandi nan lafwa, nan konfyans ke ou menm papa ke ou genyen an. Nan konfyans ke ou menm manman ke ou genyen an. Mwen deklare sa, se pou benediksyon sa rete abite nan lavi pitit gason w lan. Se pou benediksyon sa rete abite nan pitit fi w la e pou l kapab grandi nan lafwa. Ebyen, lè Kris, ebyen, va retounen, li va jwenn ke ou gen yon pitit gason k ap grandi pou li. Lè Kris va retounen, ke li va jwenn, ebyen, ke ou gen yon pitit fi ke ou t ap grandi pou li. E rekonpans, ebyen, ke Bondye rezève pou ou a, rekonpans ke Bondye rezève pou madanm ou, pou pitit, pou mari w la, ebyen, pitit gason w la, pitit fi w la, li va rejwi ladan tou. Elve yon timoun pou Bondye, se devwa w, manman ak papa. Se la ke m kite w. M swete ke ou mete konsèy sa yo an aplikasyon. M swete ke Bondye ede w mete jan de konsèy sa yo an aplikasyon pou kapab grandi pitit gason w lan, pou kapab grandi pitit fi w la. Elve yon pitit gason, elve yon pitit fi, se devwa w, manman ak papa. M swete ke Bondye, nan gras li, nan amou, si w pa t genyen kapasite pou grandi pitit fi w la, si w pa t genyen kapasite pou grandi pitit gason w lan, ke Bondye kapab ede yo. E non sèlman pou apremidi sa, men se pou tout tan e pou tout letènite. Se zanmi w, Olondieu Chaleis ki te ansanm avè w apremidi a. Bondye beni w.